Twa gwo erè Ayisyen fè ak lajan. Ou wè twa bagay sa yo, yo kenbe Ayisyen lan povrete. Mezanmi, sa m pral di nou la, e gwo koze, pran ti chèz ba nou. Pawòl la anpil. By the way, depi videyo sa fè 1000 pataj, sa vle di 1000 share, sa yo rele pataj la, share an anglè, ok, m gon moun m ap fè kado 50 dola, ok. Like videyo a, kòmante, pataje. Lè w kòmante a pa gon zanmi, ok. Donk pataje videyo a, depi gen 1000 pataj, gon 50 dola k pa m, ok. M ap pran yon abone, m fè l kado 50 dola. Tande byen, premye a, Ayisyen ede fanmi twòp. Mezanmi, wouyy, moun yo pral lapide m. Moun yo pral lapide m. Men avan nou lapide m, ban m eksplike m. Ban m yon ti chans pou m eksplike m. Tande byen, la charité bien ordonnée commence par soi-même. Mezanmi, tande, m ap repete m ankò. La charité bien ordonnée commence par soi-même. Sa sa vle di? Sa vle di, sòti tèt ou apre pou w ka ede yon lòt. Menm lan avyon, si gon pwoblèm la, manke oksijèn, ou wè lan avyon yo di w konsa, mete oksijèn pa w avan ou menm ede pitit ki sot nan zantray ou. Gon rezon k fè sa. La charité bien ordonnée commence par soi-même. Yo, ou bezwen sòti tèt ou dabò. M pa di moun pa ede moun non, m pa di moun pa voye ti kòb bay fanmi, zanmi non. Lè m ap pale de fanmi, m ap pale de la famille élargie, m pa pale de madanm, de mari, de pitit, ok? M ap pale beaucoup plus de manman, papa, de frè, sè, e zanmi, eksetera, pwòch, eksetera. Se de moun sa m ap pale, la famille élargie, kouzen, kouzin, matant, tonton, se de moun sa m ap pale. Travay tèt ou dabò, e ki vin bay dezyèm pwoblèm nan ki fè ke majorite Ayisyen pa gen yon fon durjans. Si moun nan gon kakarèl ki pran l la, l gon pwoblèm la, yon aksidan oubyen yon bagay kèlkonk, li pa gen yon 1000, 2000, 3000 dola, 5000 dola chita yon kote pou l ka fon, pou l ka fè les premiers soins, pou l gentan degaje l, epi kounye an letan kounye an l ap fè tèt li travay, si bagay la ta pi grav, epi kounye an la pou l fè yon lòt mouvman. Majorite Ayisyen pa gen sa, yo pa gen fon durjans. E youn nan rezon se paske yo ede la famille élargie twòp. Sitou moun ki nan dyaspora ki gen ti mwayen nan men yo plizimen, ki gen ti kòb ki antre nan men yo. Aprè bil fin pran kòb la, m panse ke voye kòb ale Ayiti oubyen lòt kote eksetera, se rezon an. M ap pale tou de nèg ki plen fanm yo tou. Nèg la gen fanm Repiblik Dominikèn, li gen fanm Chili, li gen fanm Brezil. Yo! Medam yo fin souse l. Yo manje l tankou anbèg. La charité bien ordonnée commence par soi-même. Twazyèm pwoblèm nan, Ayisyen renmen fè wè. Fò l gen bèl rad, bèl tenis, bèl jeans. M sonje gon lè gon zanmi ki te kontakte m, epi misye t ap mande m pou m prete l yon kòb. M fè l kado yon kòb, m pa menm prete, m fè l kado yon kòb sou Instagram, m pa sonje. Epi misye, m wè, lè m al gad pwofil misye, m wè misye se Louis Vuitton, se Gucci, se Versace, bagay sa. M di misye, yo, abiye fre brother man. Men lè, si w ap achte bagay brand sa yo man, n ap konseye w kòmsi fè yon ralanti sou sa, ok? Bagay sa yo pou w pa gen nan pwoblèm, paske bagay sa yo koute kòb. Ou konn sa misye reponn li, li di m, èske m te vle l abiye sal? Donk sa vle di depi e pa Louis Vuitton k sou li, depi e pa Gucci k sou li, depi e pa Versace k sou li, li sal. Pratikman e sa m konprann nan sa mesye a. M pa konn si li te vle di yon lòt bagay, men sa m konprann. E si se sa, se yon mantalite, yo, yon mantalite povrete ke l ye. Ou wè bagay sa yo, menm lè e ta kopi w achte nan jeans, nan bagay Louis Vuitton, Gucci, bagay sesi sela, menm lè e kopi, depi se yon bon kopi, sa yo rele E plus kopi an Chin, menm kopi an koute chè. M pa bezwen pale w pou orijinal la. Menm lè e ta kopi w te achte. Ou wè? Ou ta gen youn nan abitid sa, oubyen ou ta gen tou lè twa, chanje fizi w depòl. Chanje fizi w depòl zanmi. Pase.